sè m yo, fòk nou repanti paske Jezi gen pou retounen. Nou pa dwe viv nan enkredilite. Nan tan sa a, nou wè tout bagay chanje nan mond lan. Labib di nou ke gon lè k ap rive, madanm p ap vle wè mari, pitit p ap vle wè papa, papa p ap vle wè pitit, frè p ap vle wè frè, sè p ap vle wè sè. Nan ka sa a, o dènye jou, piga nou di nou regrèt, paske o dènye jou pa genyen anyen. Tout moun gen pou jije. Alò, si nou pa sipoze gen de mennaj, nou pa sipoze ap jwe bòlèt, paske bagay sa yo pa bon. Nou pa sipoze al nan gagè, nou pa sipoze fè tripotaj. Nou menm medam k ap tande aprèmidi a, nou sipoze gen yon sèl mennaj. Nou pa sipoze gen plizyè. Paske Bondye di nou, on òm, yon fanm. Yon fanm, yon òm. Sa va, nèg pral bat mizè ankò. A ou konnen, travay e libète li ye menn. E yè, e kòmsi m ta di mesye, yè samdi, jodi a dimanch, pou demen gentan lendi ankò mesye. Tèt chaje, M janm pa nan lendi non mesye. Ay, chaje. Le dimanche nou mal dòmi menn. Depi kote lendi sa ap rive, baz, m pa ka dòmi non. Ou gen pwoblèm menn. Ou e tout nèg, ou ye di se yon lekòl ou pral lekòl. Lekòl li ye, lekòl li ye. Mesye frè m yo, kòman nou ye? Enben anfòm wi frè pa m. Sa k ap fèt? Anfòm wi pastè. Mesye m gon bagay m te vle di nou wi. Bon, m ap tande w wi pastè. Mwen vle di nou Jezi gen pou vini. Kilè misye ap vini la frè m? Atann dat m tande yo di Jezi ap vini, li pa janm ka vini. Se pa konsa, se pa konsa yo te di. Epi tou, si misye t ap vini, m panse ke e kay mesye grandèt yo t ap vini, e pa lakay nou non. Non, epoutan se pa janm sa non. Epoutan e pa janm sa non frè m. Li vini kay, si lè l ap vini, l ap vini kay tout moun. Yo baz, fò pa jwe avè pawòl Bondye wi. Paske ou wè syèl la, nan ba l la, nou pa konn kiyès ki kenbe l, ki poto ki kenbe l. Ou konn bagay Bondye bagay ki enpòtan anpil. Ann eseye koute misye. Byen frè m, pa gen pwoblèm non. Pa gen pwoblèm. Ebyen Bondye, padone m Bondye. E pa fòt mwen fè m sa m ye la. Bondye tou prè pou padone kèlkanswa pitit li ki fè yon bagay ki mal. Ebyen, pa gen pwoblèm non frè, w ap priye pou mwen. Pa gen pwoblèm. Serye, paske pawòl Bondye pa nan plezantri, paske Bondye gen anpil konpasyon pou nou. Pas, m pap ba w manti, ou wè m sanble nèg ki ka konvèti kounya? Poukisa frè m? Non, m pap ka konvèti kounya. M poko fin, m poko fin jwi vi a deyò. Enben lè w nan Bondye, w ap jwi pi byen toujou. Ou wè kote m ye la, m gon ledi la talè k pral ban m bri la pou vin lakay la la. Sa pa fè anyen pou ou non frè m. Pawòl Bondye a se li menm ki sous de vi a. Gen yon jou pou m pran, pou m pran levanjil, men e poko kounya. Enben ki jou w ap pran l? Ki jou w ap pran l? M ap pran l yon jou. Ou ka regrèt wi demen. Non, m pap regrèt. M pap regrèt. Ou pral pran l li ka twò ta. Ah, depi wè m di w pas. M poko prè pou levanjil kounya la. Ebyen ok. Dakò pas. Ok. Sèvitè, mwen m pap ba w manti, m gen pou m pran l vre men e pa kounya. Sa k pase? Bezwen bèl boul bòlèt la pou m fè pil kòb mwen pou m viv a madanm mwen pitit mwen. Non monchè pa gen afè bòlèt, se sa ak bòlèt la. Fòk mwen viv, fòk mwen viv alèz avan m pran aksepte Non, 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 depi w nan Jezi, w ap viv alèz. Pa gen sa w bezwen ou pap jwenn li. Oh sèvitè, e pa vre non sèvitè. M bezwen lajan an, timoun yo. Si w gon boul bòlèt ou mèt pase ba nou l pase. Pastè pap ka tande w, pap ka tande w non pastè. Mesye pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Mesye, fòk nou degaje nou pou nou pran pawòl la o serye. Paske se chemen lavi a e laverite. E mesye, sa n ap fè? N ap ba frè a priye pou nou pase nou dòmi n leve n pa konnen kiyès k ap veye nou, kiyès k ap gade nou. Bondye ap padone nou. Men, pa gen pwoblèm non. N ap pran konsyans paske lòt de nèg yo gentan ale. Etènèl gran Dye 3 fwa sen Papa nou ki jis anwo nan syèl la nou di w mèsi paske w te fè nou reyini la aprèmidi a la nou jwenn 3 jèn gason ki aksepte pawòl ou paske yo kwè nan ou yo kwè w ka fè tout bagay pou yo. Amèn pastè. Papa nou di w mèsi e nou di w mèsi ankò pou jèn gason sa yo fè yo kenbe jiska la fen dè fen. Amèn. Amèn amèn. Mèsi anpil. Mesye, dimanch maten a 8 è nan legliz de Dye nan ri pi wo a la, m ap tann nou tout. Ebyen ok pastè, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò mesye, tchaw. Pòte w byen pastè. Pa gen pwoblèm. Ale ap Jezi. Anfòm. M gentan gen Jezi a nan. Bon, mesye, se dimanch maten bonè fò n al legliz paske jodi a la n asepte Jezi kòm sovè nou, nou sipoze mache legliz, chanje bagay yo mesye. Sa n wè? Ebyen, pa gen pwoblèm. Ann lage non mesye. Dimanch bonè a 8 è. Ebyen ok.